Ti Choulin, mwen gon pawòl pou m di w wi, ou pap fache? Se pa anyen grav non, paske m bezwen jènjan. M bezwen yon mennaj. Men m wè w gen zanmi w lan sa k rele Sisèt la. Mwen renmen l anpil wi. Si w ba l pawòl mwen, m panse l ap renmen avè m kanmenm wi. Paske m konnen w gen pawòl. Paske tout ti mesye lekòl yo, yo tout nèt gentan gen mennaj wi. Se mwen menm sèl ki poko gen. Chak jou y ap fawouche m. E m bezwen montre yo ke m se bon jènjan tou. Tanpri, pale avè l pou mwen non. M ap kontan anpil wi. E m ap trè rekonesan anvè ou. Men sèlman fò w pa kite papa m konn sa non. Paske si papa m konn sa, li p ap ban m lajan pou m al lekòl ankò. Li ka menm pa vle peye lekòl la pou mwen ankò. Tanpri, fò w fè sa pou mwen wi. Sa ap ede m anpil. Tanpri. He hey! Sa m tande la a? Sa w jwenn ou di m la a? Gad on koze mesye! Bon w renmen yon fi epi w vle se mwen menm ki pou al pale avè l pou ou? Epi w di m ou konnen m gen pawòl? Pawòl mwen genyen yo se pou gason yo ye wi, se pa pou fi yo ye non. Se vre se zanmi m li ye, gen de bagay si m di l petèt li ka aksepte. Men e mwen menm, sa w ap ban mwen menm? Mwen m se lajan m bezwen wi mwen menm. Ou p ap vin fè m pale apre sa pou w pa ban m anyen non. Si e pou lajan, m pa gen pwoblèm lajan non. Papa m konn ban m anpil kòb pou m al lekòl. M ap ka jwenn lajan pou m ba ou. Paske m bezwen montre ti mesye yo ke jan yo panse m ye a se pa konsa m ye vre. M bezwen montre yo ke m se jènjan. E m konnen si se sisèt mwen pran, donk tout ti mesye yo pral sezi. Tanpri, ede m non. M konnen w ka fè sa. M konte sou ou wi. Sèlman pa kite papa m konnen sèlman. Enben se kot sisèt m ta pral la wi, m te ka tou pwofite kòmanse pale sa avè l pou ou. Met kòb ou deyò non. Kòmanse debouse w. M pa pale gratis non mwen menm. 50 pousan davans. Kèt mesye, sa m ta fè la? M pa gen kòb sou mwen la non. Men gon bagay m te ka fè wi. Ann ale non, m pral ansanm avè w. Ou pral ret tann mwen anba pye tamaren bò lakay la. M te gon rès kòb pate nan pòch pantalon inifòm man, m pral pran l pote ba ou. Ann ale non, ou mèt ann ale. Sèlman pa al fè m pèdi pakèt tan ret tann ou non. Ou tande? Oke. Hey bro, sa k ap fèt? Kòman fanm nan ye menn? Ah mesye, avwen n fè nèg la yon bagay lekòl la mesye, sa grav wi, bagay malè nèt mesye. Apa n fawouche nèg la jiskaske n fè l kriye mesye. Ah mesye, gen pitye pou nèg la tande. Menm si misye e mawozo l ye vre, paske yon nèg ou pa ka di moun nan yon lekòl depi tann dat sa menm yon fanm ou pa ka genyen menn. Antouka, pran prekosyon mesye, si misye al nan direksyon l al pote plent pou nou, yo ka ban nou pwoblèm lekòl la wi. Atansyon menn. Ah e pa piti a menn, ah e misye k fè sa rive l monchè. Misye toujou ap pran pòz entèresan l kanpe sou bwa fransè l pansan ke se sa k ap regle yon afè pou li menn. Misye pa pale a fanm yo envite yo sòti menn, misye e vè li rete ap fè menn. Ah misye yon mawozo l ye monchè, ou pou wè m etire misye nan sèk mwen nèt. Ah misye pa konn koze monchè. Misye chita menn, gen bagay sa toujou, gen bagay pale fransè tout lajounen toujou menn. Ah yo fèk kòmanse ka fawouche misye lekòl la. Ah m pa okipe misye ankò mwen menm. Ah si misye al pote plent nan direksyon monchè, li k ap wè l monchè. Oh e atò nèg yo pral kòmanse fawouche l menn. Yo gen pou yo fawouche misye jiskaske yo fè l woule atè tankou ti bebe menn. Kite misye pa pran men l pou wè. Ah misye lach tou wi menn. Pakèt ti medam yo ap ri misye menn, k ap pale fransè tout lasent jounen menn. Ah misye nyè anpil menn. Bro, kite m di w non menn. Poutan, gen nan medam yo k renmen misye wi menn. Se misye k pa konn kisa pou l di wi menn. Ah, misye chita ap pèdi tan, bon, medam yo se pa nan bagay konsa yo ye, se pa apè pale fransè ki enterese yo kounye a menn. Hein, se di sa w ap di a w fini, fè sa w ap fè a w fini menn. Misye ap pèdi tan menn. M te di misye sa tou. Se misye k koz sa rive. Bon kounya, bon mwen menm tou m p ap okipe misye tou menn. Enben m ale wi bro. N ap wè. Bon Sisèt, di m kote w jwenn frechè sa yo non pou m al pran pa m tou. Apa se fre w ap vin pi fre de jou an jou? Gad jan ti pitit la vin bèl mesye. Ou pa ta di se yon ti zanj ki fèk desann sou latè. Yo gen rezon ap fou pou ou deyò a konsa. M fèk sot jwenn a yon ti jennonm la. Li di m li pa konn kisa l ta bay pou l ta gen w nan men l. M di l antouka, se pa mwen k ap pot nouvèl sa a pou li. Tout bon sa w di a, Choline. M gen pou m fre vre wi. Men m ap depanse pou frechè a, men m garanti w, si w pa gen nan men w, ou pa bezwen pwoche. Kòmsi Choline, ou ta wè m ap fè tout efò sa pou m mete frechè sou mwen, epi w ta wè yon nèg ta vin abòde m a de pla men l, ou wè m aksepte l, ou pa t ap ri m? Fò w ta ri m anpil. Ou pa wè peyi sa tout bagay se chè y ap vin pi chè ladan l? Kounye a la mwen menm, lè m al aksepte l la, a kisa m ap viv? Kòman m ap fè viv? Se yon kesyon de enflasyon k ap pale nan tout kote nan mond lan. Enben, enflasyon an li menm li touche tout bagay tou wi. An, pou m t ap fè tout efò sa yo, epi mwen menm pou m pa ka jwenn kòb pou m viv. Enben, enflasyon an li nan tout bagay kounye a. Pa gen rans nan sa. He he, ki koze, enflasyon menm? Bon franchman, ta sanble se ou k gen rezon wi. Paske toupatou nan mond lan se yon kesyon de enflasyon, enflasyon. Enben nou menm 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 menm, nou p ap antre tèt nou nan enflasyon an? Donk, si w pa gen nan men w, poukisa w ap vin anmède moun? Antouka, ti jennonm m t ap pale w la se pitit bòs Laferyè wi. M pa konn si li menm l a fè fo pa, men m konnen papa l gen nan men l. A, m konn misye, misye sanble timoun toujou. Palan de sa, ou pa gen lòt mennaj pitit? M pa pral ba w ti gason m nan pou w ap fè l fè jalouzi non. Atansyon! Jalouzi menm, ki koze sa pitit? Kote w jwenn sa w ap di a la? M pa gen pwoblèm ou nèg ou pa vle fè jalouzi, w ap depanse mezi pou w depanse. O o. E lè yo? Se bon pou mwen, enben Sisèt, nèg sa menm se achte l ap achte w. Apa tout pale w pale se lajan, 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 pou pa fè nèg la fè jalouzi tou se lajan pou l depanse? Sèlman Sisèt, sa pa bon non. Hum! Nan sans m wè w prale la Sisèt, w anvi mete taks sou tout sèvis yo. Atansyon wi, tèt ou ka tou ret nan men w wi. Bagay yo e pa konsa yo fèt non. Chak bagay yo gen règ yo. Bon leta ki deja gen mwayen nan men l li pran taks sou chak sèvis l ap bay, poukisa ou menm w ap anpeche m pran taks? Se sisèt plis taks. Enben zanmi pa m, ou konn kilè w pral peye konsekans lan? Se nan pi gran wi. Paske lè sa a, ou p ap jwenn pèsonn moun ki pou ret avè w. Ou mèt te adisyone tout taks sa yo ansanm, ou pa fouti jwenn ase kòb pou fè rès vi w. Kounye a la menm, se pou ti gason w lan w ap ban m tout leson moral sa yo? Sa k di w mwen menm tou m ap renmen l? Enben te kwè depi talè a w ap pale avè m nan, ou pa t janm mansyone aspè renmen an. Tout sa w t ap di yo se lajan, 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 m potko janm santi lanmou an. Paske si se konsa w fè l, moun nan li menm li p ap janm konsidere w vrèman. L ap jis panse ke li peye w pou yon sèvis ke ou rann li. Mèsi anpil Choline pou tout konsèy ou yo, sèl sa m konnen, lanmou pa monte tab. Mwen konnen zanmi pa m lanmou pa monte tab men gen yon fason si w fè l ou ka jwenn ni tab ni lanmou lè sa l ap pi bon pou ou. Jiskaprezan zanmi pa m mwen pa di w ke lajan pa enpòtan non. Men anfèt fòk ou konsidere aspè lanmou an tou. Sinon, w ap toujou gen plizyè moun, youn prale lòt ap vini, ou p ap janm gen yon moun ki stab nan vi w vrèman. Pandansetan men mennaj mwen Choline, m bliye si l t ap vin la aprè midi an wi, w ap tou wè l. Ok, se jennonm sa, kòman l rele li menm? Se li menm wi, m pral fè l fè konesans avèk ou talè. Bonsoir medam kòman nou ye nou bèl anpil mwen kontan wè nou. Bonsoir chérie Rodrigue se Choline se zanmi mwen nou byen depi lontan nou byen anpil. Mwen kontan rekonèt ou Choline tout bagay anfòm kenbe la wi pa lage. Oh mwen menm tou Rodrigue mwen kontan rekonèt ou. Mwen swete ke nou pase yon bòn fen joune paske mwen prale wi, mwen gen yon bagay mwen pral regle lakay mwen an. Mwen swete ke nou rankontre ankò yon lòt jou. Chita non cheri, kòman w ye? M pral sòti jodi a wi, mwen pral nan studio. Se ou menm wi k ap vin chache m. Pa gen pwoblèm bebe, m ap vin chache w. Sisèt, ou pa wè m te tou leve m ale? M pa t rete. Paske tout sa w t ap di m yo, m pa wè yo. M pa wè diferans lan. M pa wè sa k fè ti jennonm sa a si ekstraòdinè ke w ap voye l monte, pandansetan pitit bòs laferyè a, w ap desann li konsa. Hum! Bèl tifi tankou w, pran men w, resezi w, li pa twò ta. M panse ke w ka fè yon meyè chwa. Cholin, m pa gen pwoblèm avè w si w pa renmen l ou menm. Men mwen menm se li menm mwen renmen paske se gou m, se chwa pa m. Donk se li mwen wè ki jènjan pou mwen. Se li mwen wè ki gen pawòl pou mwen. Petèt si se ou ki t ap chwazi, ou t ap chwazi yon lòt moun. Men sa a, m garanti w, se moun pa m nan. Se li m renmen e pa gen anyen k ap fè m kite l. M p ap janm kite l pou yon lòt moun. Kwè m si w vle. Sisèt, antanke zanmi Cholin, m panse w konn gou bouch ou. M pa konn paran jennonm sa a, men m pa kwè yo pi kapab pase sa pou jan m wè misye a. M panse w te ka fè yon pi bon chwa. Se misye w t ap di m ki jènjan, tout jènjan sa ki gen tout pawòl sa, men m pa wè sa. M chache l mwen pa wè l. Franchman, ou wè m te tou vire m ale. Li pa twò ta. M panse w ka fè yon pi bon chwa, Sisèt. A mache! Antouka, w a sonje m te di w sa. Bòn chans! Pa d sousi Cholin, c'est mon choix. M konn poukisa m fè l. Men Cholin nan! Se sa l ye menm. Chèlbè pase l pa genyen. Kote l pase tout gason ajenou. E m garanti w, jodi a m pral met yon frechè sou mwen la apre sa m pral kraze yon zòn. Se pou tout kote m pase pou tout gason yo tonbe pip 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 pip! Ajenou devan ti Cholin. Apa li papa, m pa t di w, bon w sou men w konsa epi mwen menm ou t ap konseye m pou m pa fè mennaj, enben se mwen k ap ranje peyi a, hehey! Enben, jodi a m pral met frechè pa m nan sou mwen tou wi. Ou menm ou di se ajenou y ap met devan w, mwen menm tout kote m pase pou yo tonbe la face contre terre, pip pip pip! Menm jan w di a. Mwen menm sa w wè m di w la la, m abitye fè l deja wi, m kanpe dèyè l. Lè w wè ti Cholin di l pran lari a, se pran l pran l vre wi. Gason pa kanpe non. Se gade ti Cholin epi tonbe la face contre terre wi. Se pa blag, yon ti Cholin pa yon jwèt. Mennaj mwen k ap vin chache m la ti Cholin. Ou wè si m te koute w talè a, te kwè m t ap gentan kite nèg la. Fò w pa fè sa non. Hum. Mwen menm, mwen te jis ba w yon konsèy. Ou vle pran l, ou pran l, ou pa vle pran l, ou kite l. M pa oblije w. Ou fè chwa w. Sot ban m kont pawòl mwen la pou m ka kite ti gason an pou m ka al renmen a pa w la. Men m abitye avè w. M konnen, m konn sa. M konn tout sa w repwoche l yo vre, pa gen youn ki verite. Kòman nou ye medam? Cheri, m kontan rewè w wi, ou wè m rive alè. Kòmsi m te konnen a kilè w t ap sòti. M pa pran menm yon minit reta menm. Se paske m t ap tann ou anpil tou wi, m te anvi wè w. Enben, m ap tou pase lakay ou ansanm avè w wi. Apre sa, tout bagay anfòm? Nou anfòm wi bebe. M pa t wè kilè pou te rive la, tèlman m t anvi wè w. M te gentan sonje w anpil wi. Enben, ann ale non, nou p ap rete twòp non. Ann antre. Ou te sonje pran kòb la pou mwen an? M ap bezwen l demen nan maten bonè wi. M ap bezwen l pou m al achte yon bagay. O, cheri, si w pa di m sa la m tou bliye kòb la wi. Enben, ban m tou rive kay matant mwen, m a pran kòb la pou ou. Ou mèt kontinye, m a jwenn ou nan wout. M ap retounen. Kòman m fè fè erè sa a? E pa bagay ki rive m fasil non. Bliye m bliye pran kòb la wi. Kòm mwen te tou genyen kay matant mwen, bon, m ap annik rive pran l pou li, apre sa, m pote l tounen ba li. M panse m ka menm gentan jwenn li nan wout menm, m mache pi vit pase l. Rodrigue, ou pa gen telefòn? Ban m nimewo telefòn ou non. M ka gen bezwen w wi. M ap rele w. An, oke. Pa gen pwoblèm non, m ap tou ba ou l. N ap di ou mèsi anpil paske ou te gade Zen Katye. Si ou renmen videyo sa, tanpri abòne, aktive ti klòch la pou ou kapab resevwa tout videyo nou yo. Lè w fin abòne, like, pataje videyo nou yo, epi kòmante. Konsa, w ap ankouraje nou fè plis efò toujou. Mèsi paske w te gade Zen Katye. Babay!